Cheri kenbe men pou n fè wout ansanm. Chak kote n pase, baby, m vle pou nou ansanm. M santi m malad, m ale lopital. Lè m rive m fè tès, doktè a jwenn nou n ansanm. Nou n ansanm, nou n ansanm, nou n ansanm. Yo, m trankil papa, sa k gen menm? La m poze, tèt frèt. Tèt frèt menm, yo. Ou konprann vit bèl madanm pa w papa? Monchè, pa fè sa, bon m ap tèks ou, ou pa janm wè, ou pa janm reponn mwen menm. Monchè, sa k pase menm? Yo, ou wè fanm sa k ap vini la la di. Mete w, m pral kite w kanpe la, m pral koze manzè. M pral manzè kontan, ya dakò non papa. Se klè, ap pi klè. Yo, fanm sa vin te gen nan de pla menm. Oh, yo, m ap vini. Bonswa, se papa. Ok, sa k fè? Ok. Bon, depi m ap vini, m pa ka vini, sa k pase? So, depi avè m ap vini, m pa ka vini fò, hein. Ah. M ap byen fè l. Se bon. Konnen byen sa deja, men m pa ka kòmsi, like, on jou menm, menm si m pa pale avè w pa dakò, m pa ka kòmsi san m pa wè w, men. Yeah, anpil. Devan la m prale. Ou pral fè devan? M pral kot on moun. Kote moun ye a? M pa ka akonpanye w? Non, non. Ah, mèsi. Bon, m pa ba w zanmi, m pa ba w tout sa. Kòman sa ye a? Yo, kote ye a, byen la, la. Ou poze men? Alèz monchè, sa k fè? Ou poze trankil, sa k fè? Kòman ye nèg la? So, manzè di se zanmi l, disip li. Ya, nou disip de klas nou ye men, nou konnen. M byen kontan frè. Ou disip de klas nan inivèsite a? Ya, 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 se sa. Aben, ou konn ede manzè fè devwa? Ya, se mwen, mwen, se mwen menm. M byen kontan, men, so, vini nou. So, apre sa, di m, ki pwojè w gen la menm? Monchè, Linda man, nou konn disip man, nou te gen mennaj bagay, kisa m di l bagay, m di l konsa bon m nimewo l bòt m ka ekri l bagay kèk fwa m ka si lè jan w tonbe pou lekòl la bagay pou m ede bagay oh non gen mennaj ou jalou bagay si sela bagay ou konprann sa m di w la non man. Si te pou pwojè lekòl la monchè, manzè ta sipoze ba w nimewo a. Li pa dakò non man. Li pa dakò man. Li pa vle fache man. So, jan ou ka bay misye nimewo a, sa pa anyen, ou nimewo. Ya, ki pwoblèm, men li pa vle. Se pa bay misye nimewo a pou wi. Yo, ban m nimewo, ban m telefòn ou, nimewo a pou wi. Pa cho monchè, but son nimewo monchè. Trankil man. On nimewo, son nimewo monchè. Ya. Nimewo, pa vle bay. Poukisa Jere? L ap ede w fè devwa wi. Yo frè m kòman w ye? Yo, mèsi anpil wi. Frè m monchè, bon son nimewo, nimewo a pa gen pwoblèm monchè, m ap pran respè a. Monchè, mèsi anpil, m pa m tou pa rete non men m tou fè sa yon fwa. Alèz frè m. Pa cho non men. Ou konnen. Ya. Ya. Rele m wi frè m. Get mwen demen, men al. Pa gen istwa.